Nouvèl la, li konfime jodi a, Victor Prophane, ansyen depite, li anba kòd e gen de enfòmasyon n ap tounen sou li toutalè, men fò m di nou tou ke n sonje Nasyonzini te mete, yo te pran sanksyon kont Victor Prophane e paske gen dwèt ki ta lonje sou misye kòmkwa misye ta gen de enplikasyon avèk de gang. Ok, nou sonje sa, Victor Prophane ke yo te sanksyone deja, peyi Etazini sanksyone misye, m kwè peyi Kanada te sanksyone misye tou, m sonje OFAC, OFAC te mete on nòt deyò tou, kote ke li te pale de moun k ap fè tranzaksyon avèk misye, dokiman sa a n sonje ki soti ane pase, se ke yo te pran de gwo desizyon tou OFAC, ki se Office of Foreign Asset Control, yo te pran desizyon kont misye tou. Prophane Victor, misye fèt 8 fevriye 1969, Petite Rivière de l'Artibonite. Prophane Victor se ansyen dwanye, misye t ap travay ladwàn. Prophane Victor tou te ansyen depite e misye te ansyen depite e pou Petite Rivière de l'Artibonite, enben nou sonje plizyè gang ame e toujou ap endekse, ap lonje dwèt sou moun, ladan yo genyen tou ODMA ki te toujou eksplike ke Prophane te konn ba l zam etc.